poze m la men. Chalè sa pa jwe non. Men sa m ka fè la. Depi avan yè m pa tande cheri a, ban m wè si m ka rele l m pale avè l. Chalè a papa, chalè a pa kite moun fè anyen ditou non papa. Nèg sot frape, vin lakay la men sa k pase. Bon, ou konnen nèg poze men, n ap gade kòman teknoloji ap avanse bòde. Anpil, anpil gwo bagay k ap fèt nan mond la la. Teknoloji sa tèlman ap avanse bòde men. Bagay tèt chaje men. Sa k pase? Lòt jou m achte yon telefòn men. Men yo te di m sa m pa t kwè non. Yo te di m sa m pa t kwè. M achte yon telefòn bòde. M chita, pandan m chita lakay la, m fin achte telefòn nan aprè sa m al lakay la bò bay m chita men, m vin gon grangou k pran m men, sèlman men. Ou manje telefòn nan? Non monchè, m manje telefòn. M sèlman moute sou telefòn nan, m al sou Tienda bagay kote yo vann manje bagay sesi sela, m fè kòmand manje a epi m rale l nan telefòn nan brother. Se serye wi. Oh, lè li avanse vre. Oh, teknoloji a vin tèlman avanse. Bagay malè, bagay malè. Teknoloji a tèlman. Pandan w ap di sa, lòt jou, m ap gade match Barcelone Real la. Wi, m t ap gade. Ou konnen wè jan Real te maltrete Barcelone, bagay malè. M t ap gade. Aprè match la fini, yo pase Messi nan entèvyou. Pandan yo pase misye nan entèvyou a, misye ap pale bagay sa yo. Epi mwen menm ki te chita devan tele a, ou konnen lè w wè Lionel Messi, bagay malè. M t ap gade match la tou nan kay la. Epi, m salye misye, m voye men ba li. Epi kounya la, m wè misye. Pandan misye nan entèvyou a anndan tele a. Kounya la, m voye men bay misye. M panse misye pa wè m. O! Lè m gade m wè misye voye men ban mwen, m lonje men m frè m. Misye pase men nan ekran tele a frè m. Li ban m lamen, li felisite m pou like m ba li nan match la papa. Bagay malè teknoloji sa a. E bagay malè vre. Sa vle di, ou vle di m se, kibò misye ba w lamen? Se pa lakay ou te ye? Lakay mwen te ye. Misye anndan tele a. Misye anndan tele a li menm, li an Espay. Epi l annik lonje men li ban m lamen. Bagay malè teknoloji sa. On tèt chaje. Non, m p ap rete non. Non, non, fòm nèg tankou w frè m, m pa ka nan fè zanmi avè w. Oh, sa k pase? Nou chita la n ap fè ti blag. Bagay w ap ban m la, nou pa ka nan, wè, m ap chanje nimewo telefòn mwen. Si w pa vle nimewo telefòn mwen, m ap chanje l pou ou. Non, ou malonèt frè m. Tankou sa misye te ban m nan mwen, men kana m ye. M pa t ap remèt li. Mwen egare m ye mwen.